Salut! Jodi an la nou pral kontre ki valè kòb chanèl Roody Roodboy lan fè sou YouTube pandan tan li te kreye an avèk lè nap pale an la pou n wè ki valè kòb total li fè pa views sou chanèl li an. Men avan m kòmanse map di nou sa, pa gen moun ki ka konnen ki valè kòb egzat yon moun fè avèk yon chanèl sou YouTube. Se sèlman moun nan k konnen oubyen si l ba yon moun ap jere chanèl li an k konnen an menm tan tou. Men nou pral fè l yon fason, menm ke nou pa tonbe egzat sou valè kòb ke li fè sou chanèl li an, men nap apeprè, nap prèske. Menm atis lan si lap gade tou, oubyen yon moun ki pwòch li, lap wè tou ke sa nap di an se verite. Men avan, map fè nou konnen ke YouTube pa peye moun pou valè views ke li genyen sou chanèl li. Ni li pa peye moun pou valè abòne ke li gen sou chanèl li. YouTube peye moun a lèd de reklam ke ki pase anba videyo yo. Kòman sa fè fèt? Se lè ke ou fin bay 4000 è YouTube lan sou chanèl ou an, ou pral aktive Google AdSense ou, sa nap gade an la. Google AdSense lan, eskize, pral pèmèt ke nou mete de reklam nan videyo nou. Sa vle di ke si videyo w lan gen 10 minit, ou gen posiblite m kwè, ou ka mete nenpòt 3 reklam. Se reklam sa yo, si moun nan gade pou pi piti 15 segond, se yo k pral fè w fè kòb. E sa pral depann tou de ki kote moun nan ap gade videyo an ni reklam nan. Si moun nan nan peyi etranje, sa vle di ke li pa baze an Ayiti, m panse ke kòb li ap pi wo ke moun ki ap gade l an Ayiti an. Selon rechèch ke mwen fè, 1000 views sou yon videyo koute 1 dola oubyen 2 dola oubyen 3 dola oubyen 3 dola vigil 40 konbyen, prèske 4 dola oubyen menm 4 dola. Majorite mizik Roody Roodboy yo, m t al gade, mwen wè yo peye yo pa 1000 views 3 dola vigil konbyen. Men pou m ka jis avè nou, m pral oblije pran yo pa 2 dola pou n ka tonbe nòmal. Sa vle di ke nou pral konte chak 1000 views Roody Roodboy fè yo avèk 2 dola. Pou ke nou kòmanse fè sa, nou pral sou chanèl Roody Roodboy la. Jan ke n ap gade a la, nou wè chanèl li an, li kreye le 28 novanm 2013. Sa vle di ke 28 novanm sa la pral ba l 7 an. Nou wè total views li gen sou chanèl li an ki se 75 362 582 views pou moman ke n ap pale an la. Ebyen se chif sa ke nou pral divize pa 1000, apre sa nou pral miltipliye pa 2, nou pral wè ki valè kòb li fè an jeneral pandan tout karyè chanèl YouTube li an. Ok, kisa nou pral di? Nou pral di ki se 75 362 582 views total chanèl li an, n ap divize l pa 1000, apre sa n ap miltipliye l pa 2 ki se 1000 views. L ap egal a 150 725,164 dola ameriken ke li fè pandan tout tan chanèl li an egziste nèt, pandan 7 an chanèl li an pral gen an la. Wè m met plis devan, sa vle di ke li pa fin egzak, li ka plis toujou. Sa e kòb li fè, kantite kòb li fè pandan, nan views sèlman pou chanèl li an, pandan tout egzistans li. 150 725,164 plis. Sa vle di fè 150 000 dola ameriken. Mèsi dèske w te gade videyo an. M swete nou konprann lojik lan. E si w vle gade plis videyo konsa, tanpri abòne ak chanèl la. Yon lòt fwa, bye.